Good morning and bonjour, family and friends. Today is Saturday, a day of international and intergenerational restoration. Joel chapter 2, verse 28 reminds us that God desires to pour out his spirit across generations and nations. Today, we pray beyond ourselves. We pray for children. We pray for youth. We pray for families. We pray for communities. We pray for leaders and staff. We pray for nations around the world. And today, we continue to lift Haiti before the Lord. God cares about generations. He cares about the future. He cares about nations and people groups across the world. Sometimes when we look at the world, we see violence, confusion, division, and suffering. Sometimes we wonder if restoration is still possible, but God is still moving. He's still raising up young people with purpose. He's still touching hearts with revival. He's still rebuilding broken places, according to Isaiah 61, verse 4. Some nations need healing. Some communities need hope. Some families need restoration across generations. But God has not forgotten his people. He still has plans filled with hope and a future. Based on Jeremiah 29, verse 11, he still gives courage instead of fear, as per 2 Timothy 1:7. In Revelation 7:9 says, "And one day people from every nation and language will worship before his throne together." The great Lord is still calling nations back to him, and revival still begins, one heart at a time. Let us take a quiet moment to reflect. Have we lost hope for future generations? Have we become discouraged by what we see happening around the world? Have we been praying enough for nations, families, and young people? Today, let us place the nations before the Lord again. Shall we pray? Faithful Father, we honor you today as the God of all nations and generations. Thank you for your mercy across the earth. Thank you for every life you continue to touch with hope and salvation. Lord, your love reaches every people group and every generation. Lord Jesus, help us care about what matters to your heart. Teach us to pray for revival, for salvation, for healing and restoration across the world. Help us become lights in this generation. Help us walk with courage, faith, and compassion instead of fear. Merciful Father, pour out your Spirit, please, across nations, ethnic groups, and generations. Bring revival to churches, communities, schools, institutions, and homes. Raise up children and youth who love you deeply. Restore families that have been divided. Rebuild broken places and wounded communities, as per your word in Isaiah 61:4. We pray specially for Haiti today. Bring healing to the land. Bring peace to communities. Bring protection to children and families. Bring wise and compassionate leadership. We pray for nations around the world. Let hearts turn back to you again. Bring hope where people feel discouraged. Bring peace where there is violence and fear and intimidation. Lord of Lords, forgive us for the times we lost hope or became spiritually passive. Forgive us for focusing only on ourselves while ignoring the needs of others. Today we release fear, discouragement, indifference, division, and hopelessness into your hands. Renew our faith and enlarge our hearts for the nations. And please give us the joy as we wait on you, Father God. You are a faithful God. You are the same God of Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, my own biological father, Pastor Gesner François. You never change, God. We love you and we trust you to continue moving powerfully throughout the earth. We trust you to raise up strong future generation. In the name of Jesus, we trust you to bring healing, restoration, and revival in your perfect time. Thank you for remaining faithful to every nation and every generation. In Jesus' mighty name, we praise you and pray you, Papa. Amen. Today, I declare in Jesus' name that God is restoring nations, family, and future generations. Revival will rise again. Hope will rise again. Young people will rise with purpose and faith, and the nations will see the goodness of God. We will continue to trust the God who restores. Thank you for joining us today. Please share this encouragement with someone who may need hope and renewal today. Surely goodness and faithful love will follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever. Keep praying to God with boldness as He continues to reveal His glory in your life. And remember, we serve the God who restores. We go forward from grace to greater glory. God bless you. Bonjou fanmi nou ak zanmi nou yo. Jodi a se samdi, jou restorasyon entènasyonèl ak entèjenerasyonèl nou an. Joël 2, vèsè 28 fè nou sonje Bondye vle vide Lespri li sou jenerasyon an ak tout nasyon yo. Jodi a, nou priye pli lwen pase tèt nou. Nou priye pou timoun yo atravè lemond, nou priye pou tout jèn nou yo, nou priye pou fanmi nou yo, nou priye pou kominote yo, nou priye pou enstitisyon yo, nou priye pou nasyon atravè lemond. E jodi a, nou kontinye leve Ayiti devan Seyè a d'une façon spéciale. Bondye pran jenerasyon yo e li renmen yo. Li pran yo trè o serye. Li pran fiti jenerasyon yo o serye tou. Li pran nasyon yo ak pèp atravè lemond o serye. Pafwa, lè nou gade monn lan, nou wè vyolans, konfizyon, divizyon ak soufrans. Pafwa, nou mande si restorasyon toujou posib. Men Bondye toujou ap travay. Li toujou ap leve jèn ki gen objektif. Li toujou ap touche kè moun avèk revèy espirityèl. Li toujou ap rebati kote ki kraze yo. Nan Ezayi 61:4, nou wè sa. Gen nasyon ki bezwen gerizon. Gen kominote ki bezwen espwa. Gen fanmi ki bezwen restorasyon atravè jenerasyon yo. Men Bondye pa bliye pèp li. Li toujou gen plan, espwa ak redanmsyon pou avni pèp li yo. Nou wè sa nan Jeremi 29, vèsè 11. Li toujou bay kouraj olye laperèz. Nou wè sa ankò nan 2 Timote, chapit 1, vèsè 7. E yon jou, moun ki soti nan tout nasyon ak tout lang pral adore devan twòn li ansanm. Amèn. Nou wè sa nan Apokalips 7, vèsè 9. Bon bèje a toujou ap rele nasyon yo vin jwenn li ankò. E l toujou ap enspire revèy nan kè yo toujou. Ann pran yon ti moman pou nou reflechi. Èske n pèdi espwa, mezanmi, pou jenerasyon k ap vini yo? Èske nou panse lemonn ap fini konsa pou Bondye pa entèveni? Èske n ap priye ase pou nasyon yo, fanmi yo, jèn yo? Jodi a, ann mete nasyon yo, tout nasyon yo, devan Seyè a ankò. Ann nou priye. Papa fidèl, nou onore w jodi a. Nou di, oh, je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Sòm 34, vèsè 2. Ou se yon bon papa, ou renmen tout moun, se ou menm ki fè yo e ou sousye de yo. Nou onore w, nou egzalte w, nou di tout glwa yo se pou ou menm, le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. Nou egzalte w jodi a kòm Bondye tout nasyon avèk tout jenerasyon. Mèsi pou mizèrikòd ou atravè lemonn. Mèsi pou chak lavi ou kontinye touche avèk espwa e delivrans. Seyè, lanmou nou an, ou rive sou tout pèp ak tout jenerasyon. Ou renmen yo e ou gen yon plan pou chak moun. Se sa k fè, anprent nou diferan, tèlman nou inik nan zye ou. Seyè Jezi, ede nou pran swen sa ki enpòtan pou kè w. Aprann nou priye pou revèy, gerizon, sali ak restorasyon atravè lemonn. Ede nou vin limyè nan jenerasyon sa a. Ede nou mache avèk kouraj, lafwa ak konpasyon olye laperèz, jan w mande a nan 2 Timote 1 vèsè 7. Papa de mizèrikòd nou an, vide Lespri w sou nasyon yo ak tout jenerasyon yo. Pote revèy nan legliz yo, kominote yo, lekòl yo, enstitisyon yo, tout enstitisyon yo ak kay nou yo. Leve timoun ak jenn moun ki renmen w anpil. Restore fanmi ki divize, ki kraze. Rebati kote ki kraze yo ak kominote ki blese yo, jan w pwomèt nou nan Ezayi 61, 4. Nou priye w espesyalman pou Ayiti cheri jodi a, Seyè. Pote gerizon, pote delivrans, jistis nan peyi a, pote lapè nan kominote yo, pwoteje timoun yo ak fanmi yo. Beni nou ak lidè ki gen sajès, ebyen ki gen konpasyon. Nou priye w pou nasyon yo atravè lemonn. Kite anpil kè tounen vin jwenn ou ankò, Seyè. Pote espwa kote moun dekouraje. Pote lapè kote ki gen vyolans avèk laperèz. Notre grand Dieu souverain, padone nou pou fwa nou pèdi espwa oswa nou vin pasif espirityèlman, nou detache a ou. Padone nou pou fwa nou konsantre sèlman sou tèt nou pandan nou inyore bezwen lòt moun. Jodi a, nou lage lapenn, dekourajman, divizyon, endiferans ak dezespwa nan men w, Seyè. Renouvle lafwa nou epi elaji kè nou pou nou sousye, pou nou priye pou nasyon yo. Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb, Bondye Izarak, Jozèf ak papa m, Pastè Gesner François. Wi, ou se yon Bondye fidèl, ou rete menm. Nou fè w konfyans pou kontinye travay atravè lemonn. Nou fè w konfyans, Seyè, pou leve jenerasyon solid pou le futur. Nou fè w konfyans pou pote gerizon, restorasyon, delivrans ak revèy nan tan pafè ou. Mèsi paske w rete fidèl anvè tout nasyon ak tout jenerasyon. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nou priye w. Amèn. Jodi a, mwen deklare dans le nom précieux de Jésus-Christ, Bondye ap restore nasyon yo, fanmi yo, ak jenerasyon k ap vini yo. Revèy pral leve ankò, espwa pral fleri ankò. Jèn yo pral leve avèk objektif klè, avèk lafwa, avèk pasyon pou yo sèvi Bondye tout bon, pou yo sèvi nasyon yo tout bon, pou yo sèvi moun tout bon ak diyite. E nasyon yo pral wè bonte Bondye sou tè sa a, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Nou pral kontinye fè Bondye ki restore a konfyans. Mèsi paske nou patisipe nan lapriyè ak devosyon jodi a. Tanpri pataje ankourajman sa yo a yon lòt moun. Oui, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie et vous habiterez dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de vos jours. Kontinye priye Bondye avèk fèmte, avèk sensèrite, avèk odas, pandan li kontinye revele glwa li nan lavi nou. E sonje, nou sèvi Bondye ki restore a. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Bondye. Ke Seyè a beni nou. À la prochaine.